kòb pa m, kòb mwen touche gig, gig mwen touche yo. Nou pa konn sa m te konn pran. Sa vle di, mwen menm se pa pòz sen m ap vin pran la tankou m pa pafè. M konn fè erè m tou. M konn fè mistake mwen tou. Men, lè kòmsi ou avèk yon staff depi dèzane w ap travay, m ap fè albòm solo m, dezyèm albòm solo m, Walsene voye di m, pa Maman, pa mande l jwe batri sou albòm mwen. Oh oh! Pouchon voye di m pa mande l chante sou albòm. Se sa k fè lè yo te poze m kesyon mande m si m ap fè yon mizik, ki chantè m ap mete. M te, si yo di m ant Pouchon a Roberto kiyès m t ap pran, m di Roberto m ap pran. Poukisa m te di l? Paske lè m konnen si m mande Roberto l p ap refize m. Roberto chante sou albòm sa a. Sa se klè. Pouchon pa te refize m. Non, sa e klè. Lè yon moun ap pale konn sa w ap pale. Konn sa w ap pale. Sa pa vle di m gen pwoblèm a Pouchon non. M just fè chwa m. M di men moun m ap pran paske m konnen moun sa p ap bloke m. Ah! Ou pa janm pale pawòl sa yo non Shabba. Yeah. Paske moun yo pale w mal anpil le sèl fèt ke yo pa tande vwa Pouchon nan albòm ou wi. Anben se Pouchon k pat dakò pou chante sou albòm mwen. Roro pat dakò pou l jwe batri sou albòm mwen. Oh wow. M pat gen chwa fò m te sòti albòm mwen. Se albòm solo m mwen t ap fè. Wow. San m pat gen anyen a nèg yo non. M pa gen anyen a nèg yo. Evens. Yo just di pa mande yo pou vin chante, pa mande yo pou vin jwe sou albòm mwen. What the heck? What the heck? Sa vle di yon pakèt moun pa konnen, y ap takinen m, y ap takinen ekip. E, of course, mwen menm, m konn valè m, m konn sa m vo. Se mizik mwen fè. M pa doktè, m pa enjenyè, m pa lòt, se mizik mwen fè. Si m pa nan, menm moun ki doktè an, si l te nan klinik sa, klinik sa pa mache pou li ankò, li pa kapab, l ap kite klinik sa, l al nan yon lòt klinik. Enben, se nòmal. M te nan djakout, m al djakout ankò. Bondye ban m sante, m pa chita yon kote, m pa kokobe kote gras a Dye. M fè yon lòt bagay pou m kontinye viv. Men nou pa ka kòmsi tounen yon pèsekisyon pou mwen, w ap anmède m, anmède m, anmède m. M kite afè nou pou nou, m kite djaz nou pou nou. Pou m pa pran frap ankò, m al yon lòt kote. Waw, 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 waw. So gen bagay moun yo pa konnen, so m oblije pale yo. So, emosyonèlman palan, ou te santi w atake de tous les côtés, Shabba? Of course monchè. Bon mwen m pral ba w ankò. Ou pa t santi w byen anndan w? M pral ba w sa k te konn fè m mal ankò, Evens. Roro mèt nan kont a Tipouch, y ap fè diskisyon. Li mèt nan kont a Maman, y ap fè diskisyon. Depi l nan diskisyon avè m, li pou l vin kouri sou mwen. Men l te konn viktim tou. Te konn fout li kèk kout pwen nan figi l, konn kase figi l tou. Sa w di m la, te konn gen, te konn gen. Oh! Nou te konn rive la a? Misye vin kouri sou mwen nan yon venn. M di, bwòdè, sonje m di w, nenpòt lè w vin kouri sou mwen ankò, nenpòt sa w pran se pa w. M pa timoun ou, pa vin kouri sou mwen. Gade, towo a vin kouri sou mwen, m desann, m desann, lè m desann venn nan, m fout l yon kout pwen, li blayi sou yon pil, sou yon pil fatra. Oh Lord, oh Lord, oh Lord. M oblije, paske m pa t gen chwa. M oblije. Ou pa gen, mwen menm, ou granmoun, ou pa gen menm, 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 e, e. Reflèks la? Men pa menm sa, menm fòs ansanm avè m. Ou konprann? Ou pa menm ka pran yon kout pwen epi w ap vin fè frekan. M te oblije, paske m pa timoun ou. Ou pa ka lè w nan diskou w ap vin kouri sou mwen. W ap vin kouri sou mwen. Kòman w ap vin kouri sou mwen? Pitit ou m ye, timoun ou m ye. M konnen misye pa vle wè m. Misye pa vle wè m. M pa konn poukisa. Lavi an se konsa. Ou gen dwa te devan m. Ou gen dwa te devan m. Epi m vin depase w. Sa depan de jan w jere vi w. Jan w jere vi w. Chak moun jere vi yo nan fason pa yo. Ou wè misye ap trip sou bagay fanmi m, sa k rive sou fanmi m. Mwen di l deja, m p ap janm atake fanmi w. M respekte pitit ou, m respekte madanm ou Roro. Ou konnen m konn tout bagay k ap pase anndan lakay ou. Tout nèg djakout konn sa k lakay ou pa pwòp tou. Pandan w ap vin pale de mwen an. Ou konn lakay ou pa pwòp. M p ap di yo, paske m respekte madanm ou a pitit ou. Pa fè sa. M renmen sa. Pa fè, w ap vin pran plezi resaman, a voye, kote madanm mwen. M mande kote madanm ou avan w mande pou madanm mwen. Ou konn sa m ap pale a. Pa fè sa. E si w anmède m toujou, lwa m ap monte m. Non, ou pa bezwen rive la. Non, nou pa bezwen rive la. Non, paske misye anmède m twòp, Evens. Misye anmède m twòp. Misye anmède m twòp. M kite djaz ou pou ou, kite m fè wout mwen, kite m fè zafè m, zanmi. Poukisa m domine nou konsa? Why? Ou pa t konn valè m lè m te bò kote w la. Poukisa kounya m son pwoblèm? Poukisa Pouchon pa reyaji menm jan avè w? Yes, bèl kesyon. Ou wè Pouchon reyaji menm jan avè w? Mwen renmen sa, bèl kesyon. Pouchon oblije, m gen pase m a Pouchon. Wi m ka gen pwoblèm mwen a Pouchon. Men m gen pase m a Pouchon avan Djakout. Epi wè w ap di, oh, Tankou, ou pa t fè m, pa gen moun ki te fè m favè non. E talan m wi ki fè m te nan djakout. M pa t nan djakout, m t ap nan lòt djaz, bon m gen talan. Tankou lè w ap pale ou te e se kounye a se mwen k pa bon, se li ki te ba, e ou ki te mennen m nan djakout, m pa konprann ou. Lè m te nan djakout, m pa t menm nan djakout menm. Se te Constantin ki t ap jwe batri. M te nan Magnum Band. Ou nan djakout anvan Roro? Non, Roro gen kòmsi akoz zanmitay li avèk djakout, li te konn ap jwe rantre sòti a djakout. Men lè m te antre, lè m fin jwe pou djakout, m pa t wè Roro, se te Constantin. Ok, kòm batè? Lè sa, e Roro ap vini e timidman, tanzantan, lè sa l te nan Magnum Band, epi misye vin tou stab nan djakout. Ou ap pale tankou se ou ki te mennen m djakout. Kote m te konnen w? Kote w te konnen m? E a Pouchon, m konn al sipòte Pouchon nan bach. M te konn al sipòte Pouchon nan bach. E gon bagay m te fè m pa regrèt mwen te fè l. Evens. M al jwe 8 gradyasyon avèk Djakout. 8 gradyasyon. Lè m al touche, m al touche kòb mwen, jou sa e jou repetisyon l te ye, lè sa Ti Claude te nan djaz lan. Ti Claude Marcelin. Epi nèg yo di, enhen, mwen menm, se djòb mwen t al fè, m pa nan djaz. M respekte, m gen prensip. M vini, m pa manyen tanbou, m chita. Paske se yon djòb mwen t al fè. M pa nan djaz, m pa ka vin manyen tanbou nan repetisyon. That's it. Epi m pa manyen tanbou epi Ti Claude di bon, ou jwe a djaz la tout semèn nan, epi kounye a men tanbou a lè w pa manyen l, epi pou nèg pa vin di aprè, lè m lè m sipèsta m ye an pou pa di o e gratè m te vin fè. M te m te gen rezon m pou sa. M te gen rezon m pou sa. Paske aprè ke w aprè ke w fin jwe 8 gig, ou parèt nan repetisyon, men ou pa al nan repetisyon, ou al touche ou al touche lajan 8 gig e e ke w ke yes. Epi lè w parèt ou wè djaz la ap repete, ou pa al monte sou bat. Se menm jou, e menm jou yo fè pewòl lan, se jou repetisyon. M pa monte sou enstriman, mwen chita, chita, m ap tann pou yo ban m anvlòp mwen pou m ka monte Petyonvil. Ok, trè byen. Yeah. But, e Ti Claude ki di, ah, bon w jwe 8 gig a djaz lan, epi kounye a men tanbou an la, ou kite tanbou an vid. Pran tanbou an monchè. Se lè sa m monte tanbou an m repete. Wow, wow, nice, nice. Epi, se, wi, m tande gen moun k ap di, se Pouchon k mennen m nan djakout, Pouchon k mennen m nan djakout. Akoz de Pouchon m al nan djakout, Pouchon pa mennen m nan djakout. M renmen sa. Akoz de Pouchon, m al nan djakout. M abite nan menm zòn a Pouchon, m te konn al sipòte Pouchon Bach, chak tan Bach se te yon klèb ki te nan El Rancho an. Lè m al repete, lè Pouchon ap jwe, m toujou ale. M pral fè yon kout tanbou e avèk, lè sa a Yaris ki te konn ap jwe pou nèg yo. E m ap swete Arius bon retablisman, paske Arius se yon moun ki malad nan moman. Wi, bon retablisman Arius. Arius, bon retablisman cheri, mwen renmen w anpil, anpil love. Lejand mizik ayisyèn nan. So, si w se yon nèg ki te egoyis, kote m ye la jodi a, m te gentan pa t jwenn chans sa. Paske lè m vin mande w tanbou, ou te ka fè m mal, paske m pa t koni. M pa t koni. So, m pa yon nèg ki te, ki te ka di, kot misye sòti la, vin pran tanbou, ou te ka fè m wont, men ou pa t fè m wont. Ou te apresye talan, ou te apresye jèn. Ou te ban m tanbou. E jodi an, lè nèg yo, se sa k fè nèg yo, lè nèg yo ap chache tanbourinè, e te gon patnè ki rele Vladimir k t ap travay nan Samsung. Ou konnen se Philippe Lebrun, Junior Lebrun, e nèg sa yo ki te mèt djakout alepòk, Carel Ale te m la. E pa ou k mete m la, Roro. Pa fè sa. Si m depase w, m ka depase w, e m depase w vre. Ki tout moun yo pi enstwi ke tout moun. Fransè se lang li ye. Alò, alò. Se yon mwayen pou kominike. That's it. Wè, sa se klè, sa se klè. Sa se klè. So, tout pale anpil sa, m santi gon ti, I mean, koz la se, aparaman se jalouzi. Jalouzi li ye menm li pa lòt, li klè. Misye montre l twò klè. Li pa lòt, Evens. E jalouzi li ye menm wi. M pap di Pouchon fè jalouzi. Pouchon gen dwa enfliyanse pa Roro ki fè l act konsa ansanm avè m. Paske lè m te ap viv a Pouchon Mòn la, sa pa t konn gen hing hang, pa t konn gen bagay sa yo. Nice. M padone Pouchon. M renmen sa. M renmen sa. M renmen sa. Men Roro, tout moun gen pwoblèm avè w pou sa, tout moun ki bò kote w, ou pa janm vle yo avanse. Ou fè jalouzi pou tout bagay. Gon lè m te gon, m te gon, m te gon, m te gon, m te gon on fi m avè l. Paske li wè fi an kòmsi, kòmsi lòt nivo. Bagay m ap pale w la, bagay 2000, 2005, m potko gen pitit, Evens. Fi an gen bèl machin. Fò w presize, fò w presize pou madanm ou pa tande. Non men sa m ap pale w la wi. Oh. Bon, ou gen madanm kounya. Met granmoun sou mesye. Wi. Men men, epòk 2005, misye wè fi a kòmsi, bay, ou konn sa misye fè? Li rele fi an nan telefòn, li di fi an, oh, bèl timoun tankou w, kòman fè nan chabò ye, e timoun edike tankou w, Epi fi a lage yon bagay nan men l, ou konnen. Fi a joure manman l, li di, e k pou di m ki nèg pou m pran, yo fè misye, fi a fè misye malonèt. Waw, ki koze sa. Gad nivo yon nèg. M nan menm djaz ansanm avè w, ou ap fè, jalouzi w lan tèlman rive lwen, w ap rele fi an pou di l ki mòd nèg li. Ou bese tèt ou, ou rabese tèt ou tou paske se menm jan. Waw, ki koze sa, mesye. Yeah. Misye, gon lè misye te rele Claudia. Ou konnen, pa gen nèg ki pa fè ti dezòd yo. Misye kontre Claudia nan fèt, li di, ou panse Shabba e moun? Men sa Shabba voye ba yon fanm, e bagay l ap montre l. Misye rayi m menm. Wè m ap pale pou ou jodi a paske ou bat kò w twòp. M ap bay verite yo. M sorry. M pa t vle janm pale yo. Ou anmède m twòp paske ou montre ou montre kòmsi ou gon kè di, ou gon kè nwa. Mwen menm tou m pa pou m pa pou pale tout bagay yo tou non Shabba. Non men Evens, lè pou pale yo fò pale yo paske fò pèp la konnen. M pa vle moun yo panse m gon pwoblèm tankou se si m pa nan djakout jodi an, tankou se mwen ki te vle al fè djaz. M pa t gen foli fè djaz. Mwen renmen djakout anpil. Si m fè 20 tan yon kote, paske lè m t ap antre nan djakout, m potko gen 20 tan, Evens. M antre nan djakout jèn. Sa vle di, ou antre nan yon bagay kòmsi kote w ap travay, w ap fè kòb, ou pa janm al, m pa janm al ponche yon kote ke mizik. M pa ka pa, m pa ka engra anvè djakout. M pa ka kont djakout. Paske tout sa m reyalize, m reyalize yo avèk djakout. Menm lè m te gen, m te gen lòt vizyon pa m, m ap fè sport, m ap m nan sponsor, bagay sa yo. M gen tout bagay sa yo, m ap jere. Paske, pa bliye, aprè djakout, tout moun wè l. Tout moun te konnen sa m t ap fè. Tout moun te konnen depi 2004, m kòmanse konstwi apatman m. Tout moun konnen m nan biznis, m kòmanse a ti barbershop mwen, m kòmanse avèk ti store m, m son moun kòmsi ki gen vizyon, ki gen objektif. Lavi an, jodi an lè w wè l woz, demen l p ap woz. Si w pa sèvi, si w pa travay lajan w, ou pral egri de moun, ou pral jalou de moun. M sonje, m sonje ou te gen yon ko envestisè ki se Ti Wès nan Ti Wès, wi, wi, nan barbershop la. Wi, nan barbershop la, ansanm nou te fè barbershop la, epi nou te fè store tou. Apre sa, nou vin genyen l ankò nan barak la. Apre sa, m di konn sa k pase, m te vin fè pwovizyon alimantè. Vòlè ap pede kase, m di konn sa k pase, ban m envesti kòb mwen nan yon lòt kote. M son moun kòmsi ki te gen vizyon. Si m gen vizyon, m va fè m, epi jodi a ou menm ou pa gen anyen pou konnen w.